Bon m retounen lakay la, pou m al chèche lajan pou m ka rive sou fanm sa. Epi m pa ka rive sou fanm nan pou m pa ba l lajan. Gade kote m rankontre avè fanm nan, fò m al dèyè bagay pou m bay fanm nan monchè. Cheri mwen vle w konprann. Oh, mwen pap ka konprann. Oh, It's César. Pap ka konprann. Wi, papi. Ou manje deja? Wi, papi, m manje deja, wi. Lè w te pati a, manman m di konsa l jwenn yon leta k ap bay 2 3000 goud, ou menm w ap bay 100 goud, l ap mete w deyò nan kay la. Men kote w jwenn a pawòl sa a? Jou m tande w ap pale pawòl sa a nan bouch ou, e touye m ap touye w anba baton. Epi tou deplase la. Men, kote w te ye? Pou tann dat m konnen m chita la, ou pa janm pale. Men kote w te ye menm? Kòm ou te di m al degaje m pou m te bay pitit mwen manje, m t al degaje m pou m te bay pitit mwen manje. Ah, e konsa? Pase madanm mwen konsa. Konsa. Jan bay blòk kraze, jan m wè bagay sa ye la. Mwen madanm blòk kraze anba mesye avèk yon lòt fanm ap bwè. M a di blòk kraze la fanm malonèt. Ok. Depi jodi a m tou kite tripotay. Yeah. Nèg mwen yo men fòm ta rive nan baz la pou m wè nèg mwen yo la jodi a wi men. Ou wè m nan baz la patnè, ou rive nan baz la anvan m wi, konpliman pou ou wi patnè pa m. Prezidan, ou wè depi wè m di w m ap rive nan baz la avan w, m pa ka pa rive avan w. Sa l ye, se sa l ye. Ou wè depi wè m di prezidan, jodi a m pral lakay ou. Ou wè jodi a e pou m rive lakay ou, paske mwen m p ap bay manti mwen menm. M di w m ap rive nan baz la avan w, m pa ka pa rive avan w prezidan. Oh, sa k gen la prezidan? Ah, ou konnen nou nan baz la. Sa k gen la? Bon, se bon menm. Yo, m pa gen kontwòl ou menm nan baz la menn. Ki bò w ye konsa a menn? Ah, ou konnen baz m trankil mwen, ou konn kòman bagay yo ye, m pa mache. Depi avantyè m ap mande pou ou menn, m ap chèche w tout lari m pa ka wè w menn. M pa mache non baz. Ou konnen, bagay yo pa fasil menm non baz. Oh, kòman bagay yo ye kounya menn? Yo baz, sa w gen w fache konsa? Ou konnen menn, pa gen anyen non. Mwen misye vin la li fache menn. Misye yon ti frekan li ye, ou genyen pou wè yo kase dan nan lari a epi li vin la li pa di nou sa menn. Mwen misye ap antre nan baz la tou fache. Pa gen anyen mesye. Si gon pwoblèm ou ka pale avè nou man. Ou ye nèg baz la ou ye, si w gen yon pwoblèm, tankou si yo ba w kou nan lari a ou gen dwa vin ou pale ansanm avè nou baz. Mesye, an palan de sa gon bagay nan lari a mesye, m pa renmen l menm non. Oh, kisa l ye la menm? Yon bagay ki rele bandi mesye, mwen lè m wè bandi m santi e tire m ta tire yo. Mwen menm baz m pa ka tande yo pale m de afè nèg sa yo menm non baz. Depi yo pale m de nèg sa yo baz men nèg konsa m fè yo bwè yo m kase kou yo m voye jete yo menm. Ah mesye mwen bagay sa m pa ka tande pale de li menm. Depi yo pale m de afè bandi baz, kote bandi a ye. Ou wè si m polisye m tap mache m tap tire tout bandi nèt mesye. Menm kote m kwaze a bandi a baz de yon abe m mete l atè. Tande m tande bandi, ki pawòl bandi sa menm? Ah enben mesye mwen m pa rete non mwen. Prezidan m pa rete non. Ou konnen bandi a egziste nan lemond antye mesye. Afè bandi a bay pwoblèm vre wi menn nan mond la wi menn. Monchè prezidan menm tande tande m tande bandi mwen m poko wè bandi mwen tande m tande yap pale afè bandi mwen m poko wè bagay konsa. Antoulèka prezidan m paka rete non paske pase map pase m pral dèyè yon bagay lòt bò a la menn. Pa gen pwoblèm. A prezidan m tande nèg sa toujou ap pale afè bandi bandi bandi. Mwen menm m poko janm kwaze a nèg sa yo non. Mwen afè bandi a mwen bagay sa m pa renmen tande l pale kote m ye non, konnen e mwen k prezidan bagay konsa pa ka sikile kote m prezidan ap demere ou konprann. Nan mwen epi mwen tou mwen bagay sa yo mwen se nèg depi yo wè m fadadye yo pè m menm depi yo lè bagay bandi wè m yo pè m menm. Depi w pa nan kan ansanm avè yo, yo pa ka pa pè w non patnè pa m. Paske mwen pa nan jwèt avè yo depi m jwenn yo baz se kraze m kraze tèt bandi. Ah non, nou pa bay bandi tou bò kote nou non. Gèt men, depi maten m sove m la, men pa jwenn yon grenn fanm pase men nou pa non mesye m pa ka konsa menn. E jèn jan m ye menm, m sipoze jwenn yon grenn fanm pase menn. Wè m pa pot konsa menm non menn, kòm m solo m nan baz mwen la m ap gade m ap wè kote fanm ap soti bat mwen. Solo m. Bon, konsa ba yo. Hey, Ti Ledi m pale w men. Bonswa. Bonswa, kòman w ye? Mwen anfòm, e ou menm? Paske depi lè w ap pase nan katye a menm, kè m frape sou ou, ou konnen m te ka rive wè w. Pou la premyè fwa ou wè mwen renmen m. Ah cheri, ou konnen lanmou manifeste tout kote, men depi l rive sou wout pa l la, l ap oblije nan kè w. M poko ka di w anyen kounya non, paske pou la premyè fwa. Men non pa m se Zè Francky. Mwen m se Fanaïka. Anchante Anaïka. Ou vrèman bèl moun. Mèsi. Pwochèn fwa ankò bebe. Dakò. Ou wè fanm sa mesye, m ap gen kanmenm, m ap kraze mesye. Shit. Bon depi tann dat sa Manaïka dim tann li la lap vini li pa janm parèt bon kòm li te dim lap vini map tann li. M anfòm, e m pa tande w menm. Ou konnen m la pitit. Konnen nou la. Ah, jodi a la m fè deplasman sa a la pou m rive. Ah pitit, mari m anfòm. M ap ale non men lete a menm. Bonswa medam. Bonswa. Sa va anfòm. E moun ki tande m pa konn di m pa bèl. Eskize m wi sista, m ap vini. Dakò. Lè w wè li menm kisa l te panse? Moun nan gen mari lakay li, li vin di l pa ka ba l kòb, ap vin mande m pou konsèy. Mwen menm m pa bezwen lajan, m ap tann li pou mwen. Sa m pran la se lè m pa jwenn mwen vin avèk ou la, sa m te Ah, ou konnen m la, m pa sòti. Men jodi a cheri, fò ta ban m nimewo telefòn ou. M pa gen telefòn non tonton. Ou pa fè sa non cheri, m te pot bagay pou ou la pou te ka achte telefòn nan cheri, paske fè sa nan mwen. Ah ok mèsi. Sa m pral achte telefòn nan. Ah cheri ou pa bezwen achte telefòn avè m, m ap achte youn lòt pou ou cheri. Oh mèsi cheri. Ah cheri sa te gen. Ou konnen sa. Ap byen fè m cheri. Konsa. Fò ta esplike m di kote w rete. Ou konnen m rete. Se vre. Se vre ke avèk adrès la, nou pa fè dega. N ap rive sou ou kanmenm. Men, nèg lakay mwen pran m pou mawozo. E lè m vin fanm nan epi m pale chawa l ye, m pa ka pa frape mesye a menm non. Sista. A pitit, voye lajan lekè a ban mwen. E sa k fè morning la ap veye pran w konsa? A pitit, ou konnen. E sa pa bezwen di m pa konnen non. Pitit, sa m pral fè la, pitit, pran sa lekè a. E plen sa pitit mwen fè lakay la k ap fè 100 goud. Kounya pandan lete ap vide kòb sou ou, ou mete mari w plen pwen. Bon, konsa li te ka bay avèk la, deja, Kòman w di m pa tande w? Chef, sitwayen sa mwen a la, èske l ka ban m travay? Ban m avanse sou li. Gen yon pitit balon. Alon kaka menn, e pa depi talè a m wè w pase sou katye a w gade menn, yo sa cho bòs. Non patwon bon m di w, mwen pa moun zòn nan, se travay m vin chèche pandan m kanpe lòt bò a m ap gade w m wè w sanble w si w pa ka ban m travay sa fè m di bon m avanse sou ou. Pa gen se sou mwen sa w te ka fè pou mwen patwon. Bon, bay sa menm, se pou ki bay sa, tande papa. Depi yo fè pase la papa, m ka fè w plas, tande papa. Oh, e vre patwon? Yeah, se moun konsa m t ap chèche. Yo, ki travay ou ka fè, tande bòs? Patwon pou byen di w, m sekle, m pase twal mouye, m ranmase kaka chen, pa gen anyen m pa fè non patwon. Yo, wè, nou pa fè travay sa bò isi a menm. Bò isi a e kidnape nou kidnape moun. Ki kaka misye ap di la menm? Bò isi a e kidnape nou kidnape moun, tande papa. Epi wè menm, vini, tande papa. Epi fè dèyè m, tande papa. Antoulèka zanmi m, jwè m esplike w, tande menm. Enben pa gen pwoblèm non bòs sa ye a bòs m ap travay tout sa w di m reyaksyon. Alon kaka menm, banm e menm bòs m ye wi menm, banm linèt la m mete tande batman. Bon bòs la si m te malad nan je bòs la. Ah monchè ki malad nan je sa menn e gensè m ye menn, pa gen malad nan je menn, maladi pa moute sou gensè konsa. Pa gen maladi. Mesye, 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 ah mesye, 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 wè mesye, apre de jodi a mesye e frè misye, tande papa. Batman, kenbe sa nan men w tande menn. Wè sa menn, m pa wè w pou fè dega nan lari a tande papa. E sèl lè m voye w nan lari tande bòs la. Pa pwoblèm non bòs la. Ya tou save. Mesye respè l ye. Chèf la, m gon misyon pou ou. Ki misyon l ye la menn? Ou gen lajan pa bay menn? Non e pa lajan non chèf la. Ou konn nan baz mi anba? Ah yo. A nèg mi nan baz yo menn, m fè espre m ap pale bandi mal. M di konsa mwen lè m wè bandi, e tire m ta tire bandi. Gen youn nan nèg yo ki gentan vini, li manke kase kou m chèf la, m ap pale de bandi. Li di menm lè l pran bandi, e tire l tire yo. Chet men, pa gen kaka konsa non men, kòm misye men, ki bò l fè baz? Ah m pa konnen chèf la, e nan zòn nan nou ye, n ap wè misye kanmenm. N ap kwaze avè l tande baz. Wi, nou pa ka pa kwaze a misye. Fè sa byen tande bòs. Oh epa misye lonje dwèt sou mwen menn kisa m gen a misye misye wè zanmi m wè konn li ye menn. Chèf la e misye m tap di la. E misye kap pale kaka menn. E misye ki di pou Anèl wè bandi e tire l tire bandi a. Oh e zanmi m ou ye menn ok. Ki zanmi se ki kaka misye ap vin di la ki zanmi sa menn ki misye atake misye atake.